jodi a, m p ap travay ni adisyon, ni miltiplikasyon, ni sistraksyon a Nathan, paske l gentan twò fò, m pral travay abitan kapital a Nathan. Bon, kounye a la, m ap tann Nathan la. Pandan w ap tann mwen an, m tou sèch. Ann pale. Oh, ou tou sèch, a pitit mwen, sot lekòl byen pwòp jodi a. Sa k pase, sa k pase? Byen konfòtab. Bravo! Ou wè, m gen yon bòn nouvèl pou ou, yon sipriz tonton kite pou ou. Kounye a la, yon sipriz, m pral poze w de twa peyi abitan kapital. Depi w genyen telefòn sa pou ou kòmanse kenbe m konnen w fò anpil wi. Bon, kòm Ayiti se peyi nou, nou pati pou Ayiti an premye. Kapital Ayiti. Ann ale pitit mwen. Se Ayisyen, Ayisyèn, moun k ap viv nan vil yo se Pòtoprensyen, Pòtoprensyenn. Gade yon lekòl m te met pitit mwen an. Bravo, kounye a la m pati pou kapital Wòm. Moun k ap viv nan Wòm nan se Women, Womèn. Bravo, ann ale pou Gana. Gana, Gana, Gana. Wi. Vil lan se Akra. Ou bezwen konn moun k ap viv nan vil yo tou? Wi, paske si vil lan se Akra, kounye a la fò m ka konn moun k ap viv nan vil yo kijan yo rele. Yo pa ka Akrayen, yo pa ka Akrayèn. Di sa yo ka ye? Kisa yo ka ye? Pikliz.